Chak fwa w tande yo di yo pran zam Senmak, yo pa janm arete moun ki t ap enpòte zam nan. M pa janm wè sa. Sètadi ke gon konplisite nan kesyon sa, enpòtasyon. Dezyèmman, se enpinite. Anyen pa rive moun yo. Nèg a chèf de gang, depi lè m konnen l egziste, nèg a toujou egziste. Yo pa janm arete pèsonn. An dòt tèm, e anplis, se le fèt ke gen anpil konplisite. Mentnan si pa gen konplisite, dcpj, mwen menm mwen konvenki de sa, gen kapasite pou arete nenpòt ki moun nan yon jou, nan 2 jou an Ayiti. E gen kapasite pou ankete sou nenpòt ki krim ki fèt nan peyi a. Lè rezilta yo pa soti, se paske politikman yo bare. M klè sou sa. M al dcpj deja, mwen wè moun, mwen rankontre moun, mwen konprann li. Pa gen okenn moun k ap fè m kwè ke lapolis pa gen kapasite pou arete, pou ankete, pou jwenn nenpòt ki moun ki fè zak nan peyi a. Y a un problème de volonté politique. E fòk nou di l.